Men m gen enpresyon gen revelasyon fè li di yo, pa leve tèt ou. Lè pa w la poko rive. M panse revelasyon nan, li ta di yo, sèvi moun toujou. Aksepte pou yo voye w. Aksepte pou obeyi. Aksepte pou pa gen non, pa gen tit. Paske revelasyon nan di yo, anndan revelasyon nan gen jou pa w la, tande. E m ta renmen w tann jou pa w la, pa fòse l, pa presipite l, pa kouri devan l. E m ap di sa, li tris sa m pral di la a, men m oblije di se lapawòl. Gen moun jou l la pase, li pa regle anyen. Nan fè enteresan, nan kwè nan tèt li, nan fè diskisyon, epi jou l la pase. E lè jou w la pase, w ap fè tout vi w restavèk tchoul. Se jou w la wi k ap leve tèt ou. Se jou w la wi k va fè w gen non, gen tit, lè jou pa w la rive. Men, nan mal jere, jou w la pase, tande ou pa regle anyen, epi w restavèk domestik tchoul, e sela pandan tout la dire de votre vie. Paske disiplin ou te dwe aksepte avan jou w la rive a, ou pa t vle, ou t ap pran pòz gwo lestomak ou. Gen moun tan pou l obeyi, li pito kriye. Li pito di li pa gen chans met pen nan machwa, li leve chita, epi l ap kriye. Li pito mache ka moun. Tan pou l aksepte domestisite jou l la mande l la. Paske jou w la kèkfwa avan l rive, l konn mande w pou fè dezan domestik. E nan dezan domestik la, lè dezan fini, se pa ou menm ki pral kouri paske w fatige, w bouke, w pa kapab. Non, gen yon mekanism an plas e k ap montre jou w la fini. Menm si yon moun ta vle imilye w, ou p ap ka imilye ankò, paske ou te imilye a ase. Enben, pandan misye atè a, gade, medsen yo tèt yo cho, pasyan vle mouri nan men yo nan klinik la. Epi gen yon dènye grenn medsen k ap pase, epi l rele l. Epi l di l, m wè gen yon monte desann nan klinik la la a. Li di, wi monchè, se yon pasyan ki vle. Epi misye di, misye mande sa l gen, yo di se sa l gen, li di, oke, sa l genyen an, si n anplwaye tèl pwosede, tèl pwosede, tèl pwosede, tèl pwosede, l ap soulaje, l ap fè ti dòmi. E si nou kontinye pwosesis la, li va an vwa a la gerizon. Misye atè a k di sa. Medsen an pran done a, l ekri sa misye di a. Epi l rive nan konsèy medikal la, epi l di sa. Epi yo fè l vre. Se lè yon nonm an danje. Ou wè lè yon moun ap chwazi manje, ap triye, li pa grangou, tande. Li bezwen yon ti bagay pou l pase nan bouch li, men lè w grangou. Ok. Ebyen medsen an kouri vit administre sa misye di a. Epi yo santi malad la fè yon ti dòmi. Li pa soufri menm jan ankò. E li fè ti dòmi, li fè ti leve chita. Epi yo mande medsen an, kote w jwenn done sa papa? Li di, eleman k ap klin atè a k di m sa. Yo di, oh! Sa misye ye? Bon, ou ta di se ou? Ou ta makiye l pou ranye l epi pou fè l sanble avè w. Li di eleman k atè a ki di m sa. Li di o, sa misye ye? A pa yon klinik misye ap klin, a pa yon netwayaj misye ap fè. Sa misye ye? Yo di rele misye. Yo rele misye nan konsèy medikal la. Lè pa w la rive. Mwen se pa ti se pa ti kas kontan m ta kontan nan pou nou chak ki chita la epi se lè pa nou an k rele nou. Se pa anyen nou fè fòse. Se pa anyen nou de ou pa byen pè yo mèt jete kle a pòt la ap ouvè pa defonse pa defonse. Ou wè gon bann nèg depi l ka dò jan 300 l anba al fon legliz. Legliz ki ba w ou pa gen pwovizyon. W ap wont ou pa wont lendi w ap wont madi. Paske yo pa finanse w anyen se ou k al fè l ou menm. Gon bann nèg ki fè legliz Bondye pral retire legliz nan men yo. Yo pa gen okenn apèl. Ou pa ka evanjelis pou vin pastè, kote ou prale? Ou li di ou se evanjelis pastè. Kote ou konn wè bagay konsa fèt? Ki evanjelis pastè a? Kote ou konn wè bagay konsa? Non monchè, pa gen bagay konsa. Pastè, pastè. Evanjelis, evanjelis. Dayè pastè a, li gon lòt, li gon lòt mwayen pou abòde. Pastè a pi tand, evanjelis la pi sovaj. Ou pa ka melanje yo. Evanjelis pastè ki bò? Kote ou wè bagay konsa fèt mesye? Non sosyete sivilize pa vin ba moun manti la. Evanjelis, evanjelis. Pastè, pastè. Misye se yon evanjelis pastè. Gon nèg ki fè tout vil evanjelis, epi li rive yon degre kounye a l pastè. O, ou fè tout vi w kabrit, epi lè w pral rive nan yon degre kounye a w mouton. A mesye, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Evanjelis pendant toute la durée de votre vie. Pasteur selon votre appel pendant toute la durée de votre vie. Petèt, se pa poutèt manje w ap chanje po. Se pa poutèt ti soulajman, ti zo souse, w ap vin chanje po. Non, pa fè sa. M rive nan peyi etranje m jwenn yon bann nèg mizisyen k ap jwe atis epi pastè. Kote w konn wè bagay konsa fèt? Atis chante! Sa w ye nan pastè? Atis, chache enspirasyon w kote w jwenn li an. Enspirasyon sou lanmè, enspirasyon sou kanpay, enspirasyon sou zwazo, zwazo nan bwa, enspirasyon sou bèt, les bêtes des champs. Men pastè bèje, se yon bagay apa. Pa fè. fè sa. Pa fè sa. Yo rele kanmarad la nan konsèy medikal la, yo mande l, kote l jwenn sa l di a, men malad la soulaje, men pwosesis la ap kondwi l vè la gerizon, kote l jwenn? Misye di se yon medsen l ye. Se yon medsen l ye. Li di se yon medsen l ye. Yo di l pwouve. Misye bay tout pyès li. Pa kouri vin fanyen. Un jour viendra. Pinga w gen okenn pwoblèm a moun k ap imilye w yo. Yon jou menm yo menm nan va idantifye. Pa goumen avè anyen. Yon sèl bagay m ap mande w aswè a, kenbe de poto a. Se de poto kolòn yo ye. Yn revelasyon. Un temwayaj. Kenbe l la. Gen bagay Bondye te di w, gen bagay Bondye fè nan vi w. Kenbe l la non. Menm si w wè tout moun ap pase sou ou, menm si w wè tout moun gade, yo blaze w, pa fatige w frè m, pa bezwen pè. Lè misye montre tout pyès li, epi yo wè se branch malad la k ap soufri a, se li misye etidye. Y anplwaye misye kòm vis prezidan de konsèy medikal la. Misye te dakò m anpe a. M konnen w men w p ap dakò. M konnen w pa vle kòmanse pa le kòmansman. W ap vle tou vole. Pa gen okenn posede k eksplike sa. Fò w kòmanse pa le kòmansman. Vye frè w k ap pale avè w la, m te kòmanse pa le kòmansman. Papa m pa t okipe m nan men manman m. M gen yon nati ebenisri anndan m. Men m pa gen aksè pou m al aprann ni ak papa m, m al aprann nan yon frè levanjil. Imilyasyon m pran, desepsyon yo fè m. M bliye si m te lekòl wi. Paske wout m ap fè a. E Bondye kenbe men m, Bondye al avè m. Bondye tèlman al avè m, m vin dezyèm bòs apre gran bòs la. E tout nèg k t ap graje m yo, yo vin anba m. M vin chèf yo. Nèg ki t ap rann mwen lavi sans mwen. Gen de lè m ap ri. M ap ri pou kont mwen. Pou m wè wout Bondye pase avè m. M ta renmen w kenbe temwayaj ou a. M ta renmen w pa bliye revelasyon w te fè a. Ou konn sa k fè kèk fwa w konn bliye revelasyon an, ou distrè tèt ou twòp. Kòman w ta vle sèvitè Bondye pou w chita nan yon domino nan kat bò lakay ou? Voryen! Ou pa ka sèvitè de Dye k ap chèche le chemin de votre révélation pou w ap bay vyèy. Ap frape de kabès. Gen de lè dyab la tèlman avili yo, li bade figi a farin. Ou poko wè sa? Mete yon vye chapo nan tèt yo, mete bwa nan nen, bwa nan nen, bwa nan figi, bwa nan bab, pou l degize yo, pèdi bann. E sèvitè de Dye a li menm, gen de bagay Bondye ap regle avè l, fò l fò l toujou sur la ligne. Toujou ap ouvè Bib. Toujou ap tande, ap tande, pou li te kapab wè omwen, pou li jwenn eklèsisman. Paske gen bagay Bondye di w, li vwale. E m ta vle w konprann aswè a, gen bagay Bondye di w, l ap kouvri tout perimèt lavi w wi. E m santi sèvitè Bondye a ki sou jenou l, ki sou lapriyè a, chak etap li pran nan lavi, li p ap bezwen okenn moun vin di l sa, l ap konn nan ki degre l ye. Chak wout lavi a fè avè l. Paske gen yon revelasyon w fè, m gen enpresyon si w swiv revelasyon an, w ap wè nan ki pwen w ye wi. Ou p ap bezwen al mache nan priyè, al mache nan vèy de nwi kote moun ap regle afè yo. Gen de kote w al mache la, e pa sa k ap defann la, se pa koz nou yonn. Chak moun ap regle afè yo. Men malerezman pou nou, piske nou pèdi bann nou, nou oblije yo fè nou repete bagay ki pa nan menm sistèm nou. Ou poko wè gen de predikatè k ap fè moun nan repete de bagay, de bagay li pa t dwe repete si l gen lisidite, li gen klèvwayans, men sa y ap di w repete a, li pa nan sistèm ou. Sa y ap di w repete a nan kontra avèk Dye, pa gen sa. Men ou inyoran, ou pèdi bann ou. Yo oblije ap fè w repete de bagay, yo oblije ap fè w avale de pilil kontrè a sa w soufri. Epi lè w gade w wè tout bagay vire. Ou poko wè yon vèy de nwi kote y ap priye epi l vire an legliz, ou poko wè sa? Sa konn fèt wi. E moun ap regle afè l, li gen opinyon li, li gen konsepsyon li. Ou menm w ap priye fou, men li menm l ap regle afè l. Men m ta renmen w konprann aswè a, yon revelasyon, yon temwayaj, se vi w. M ta renmen aswè a pou w chèche le symbole de votre vie. Paske li pa tout tan pou w ap mache dèyè moun, pitit. M dakò pou mache dèyè moun yon peryòd. Men gon lè, fò Bondye eklèsi w, fò Bondye di w sa w ap fè a, fò Bondye site non w. M te Gonayiv, m ap preche levanjil anba imilyasyon. Men piske m te gon revelasyon, m te gon temwayaj, Bondye voye yon gwoup nèg sot Pòtoprens vin leve m anba imilyasyon. M pa chanje adrès, m ret la. Imilyasyon, m pran imilyasyon, m ret la. Epi Bondye voye mesye yo vin chèche m. Frè Danyèl, tout mesye sa yo, yo vin fè yon kwazad. an 84. Epi se mwen Bondye voye yo vin chache. Sa m ap di a la, m vle di l klè pou n ka konprann li. Paske gen de bagay w ap pran, gen de brimad w ap pran, epi w chanje adrès. Mèt la pa konn dezyèm adrès la. Ou gen yon zanmi ki vin chache w nan sansiblite pou ou, epi li al avè w. Kote l al avè w la, l al deranje w wi. Paske w gen yon liy. Ou gen yon kontra ak Bondye. Ou gen yon bagay Bondye ap fè pou ou, men li vle, li vle, li vle. E m ta renmen aswè a, des sèvitè e des sèvant ki an difikilte, m ta renmen nou pa voye dlo sou dife a. Kite l monte. Kite l monte jisko plafon. M ta renmen nan refleksyon, li di wi men kanmenm, m ta renmen nan refleksyon pou ta di Bondye, Seyè, m pa mande w pou etenn dife a pou mwen, men w mèt mache avè m anndan dife a. Paske dife a li gen yon misyon. L ap etenn pou kont li wi sèvitè. Dife a gen pou l etenn pou kont li san w pa voye dlo. Men fò l fin acheve misyon an. Paske lè w gen yon revelasyon, ou p ap pè dife a. Li mèt monte jisko plafon. Ou p ap pè l paske w gen yon revelasyon. Bondye te di w sa. Bondye te di w yon mo. Ou gen mo Bondye anndan w. Gen de lè, moun nan vin imilye w, li vini menm pou l met dlo nan je w. Si w pa gen revelasyon, w ap kriye wi. Ou ka joure, ou ka goumen menm wi. Ou ka rekonèt ou nan prizon wi. Si w pa gen yon revelasyon, ou pa gen yon temwayaj, ou pa t gen yon bagay Bondye te di w. M ta renmen aswè a, menm jan nou li la révélation de l'apôtre Jean. Jean, un homme de prière. Yo di Jean te tèlman priye, jenou l fè kò, tèlman l priye. Anprè Domitien jete Jan nan zile Patmòs. E yo jete l pou fin avè l. Daprè sa yo di de zile Patmòs, yo di se yon zile kote ke wa konn lage prizonye politik pou ensèk nwizib ka nwi yo. Epi lè pechè ki vini nan zile a, yo triye pwason yo, yo jete dechè yo, apre sa y al lakay yo. Men kote yo voye Jan. Men li te gen yon revelasyon. Homme de prière, homme de Dieu. M pa ta renmen difikilte fè w chanje davi. M pa ta renmen eprèv, tèt chaje w ap andire, epi fè w chanje langaj. Rete a menm langaj la, menm si bagay la di. M santi gen moun k ap di m, sèvitè, konnen w pa konnen nan kisa m ye. Men lò a, lè yo ba l plis dife, li briye plis. E pandan Jan nan zile a, e l ap lapriyè. Jan ap pale a Bondye, homme de prière. Eprèv, separasyon, divizyon pa ka dekole l de Bondye l. E misye di nan Apocalypse chapitre premye, vèsè 9, li, Moi, Jean, votre frère, qui ai part avec vous à la tribulation et au royaume et à la persévérance en Jésus. J'étais dans l'île appelée Patmos à cause de la parole de Dieu et du témoignage de Jésus-Christ. Je fus ravi en esprit au jour du Seigneur. Sa vle di lè w gen temwayaj la, moun Bondye, bon, nou di moun ki sansib pou yo pa bezwen sansib pou ou. Yo pa bezwen, yo pa bezwen gen kè touche pou al eksplike w sa pou w fè. Yo pa ka pi sansib pou ou ke Bondye. Ou wè Bondye gen de lè l ap swiv dosye w la, li swiv l avèk fyèl. Li pa swiv li avèk konpasyon. Li pa swiv avèk sansiblite non. Paske kote l pral avè w la, ou pa wè jodi a nou gen yon bann pwotestan, men yo manke matirite. Paske lè pou yo te pran matirite, pou yo te vibre yo a, yo kouri. Se menm jan o pwen de vi pwofesyonèl. O pwen de vi pwofesyonèl, tout pwofesyon, moun ka dejwe nan tout pwofesyon wi. On nèg nan tayè, depi l ka fè yon chemiz, li fè yon pantalon. Li ka pa gen anndan pou l ret fè vès li. Depi l ka manje. Ka kole 2 pakoti la voye vann pou li la al manje. Li pa gen li pap gen tan, li pap gen pèsistans. Nan tout metye nèt wi. Gen nèg mekanisyen li ka grese yon bagay, rele l vin grese yon bagay. Men li pa ka sakre chanje yon blòk motè. Non li pa kapab, li pat gentan gen konesans rafine. Li pat rive la. Gen nèg mason, depi l ka fè yon ti jounalye, rele l vin koze 2 blòk la. Li ka bouche yon tou rat men li pa ka fè yon kay. Non li pa kapab. Non li pa gen moun k ap al lage yon kay nan men l tou. Y ap rele l vin al fè 2 jou pou l manje. Men li pa t gen yon konesans rafine. Lè m ap aprann pwofesè Benici, gen yon bòs ki rele bòs Pyè Pòl, tout jounen li pral fè ti dyòb. Men nou menm menm n ap aprann, n ap pran kout kreyon, n ap pran, n ap pran, n ap pran. Misye manje anvan nou. Nèg ti dyòb al sache nan men nan lè l fon chape nan maten la epi pita misye parèt avèk de twa mango la bon misye ka ba w mango pandan l ap manje a li pran youn non ou menm si w pa gen yon detèminasyon kote misye di w pran youn nan demon pral avè l. Ebyen, li mande yon pèsistans. Li mande pou asidi, frè m. Sèvitè de Dye ki nan lwaye, ki nan fèm. Gen de lè w antanke sèvitè de Dye, ou konn rive nan yon sitiyasyon, ou sèl nan batay la, menm dam nan ki ta sanse madanm ou, nan langaj li, li pa avè w. Nan jan l pale, ou santi l konplis a tout moun deyò, ou sans recours. Paske jan l pale a, ou neglijan vre. Jan l pale a, si w te ka fè dilijans, tout moun gen yon ti tè. Ah, frè m, m te di nou sa deja. M ta renmen nou konprann sa, sèvitè Bondye. M pa konn nan ki kanal, m pa konn nan ki vale w ap travèse la. Men m santi dans la vie et des serviteurs de Dieu, se de eleman de soutyen ka ede w. Se revelasyon avèk temwayaj la ki ka fè w pa ki ka fè w pa devye nan vale a. Li posib pandan m ap pale la gon sèvitè ki nan yon vale la wi. Yon vale pou l sanble yon kòb kay. On vale kote ke l al antre nan sòl, li mande manman sòl la pou l ba l de men, paske l gen yon kòb l ap sanble. E pandan l mande de men an, sa pa ka mete l deyò non, paske gen vale ki long. O, gen de vale, frè m, w ap mache anpil wi, dòmi ka pran w nan vale a wi, li long. Pandan m ap pale la, m pèswade gen de sèvitè ki nan vale a wi. E pandan w nan vale a, gen moun ki pase devan w wi, li pase a vitès, ou menm ou stil nan vale a. M ta swete w pa dekouraje. M ta swete w pa rakonte moun afè w. Paske a kèlke nivo vale a ye a, gen de moun w al rakonte bagay la, moun sa pa gen pwovizyon non. Kòman w ta vle w se yon elèv de la classe finissante, poutèt ou nan yon pwoblèm, w ap rakonte ti elèv klas anfantin. Gen de pwotestan, se yon machann priyè li ye, li konn abitye priye de kay an kay, priye de mezon an mezon. Men imaj dosye w la, li pa ka priye avè w. Ti priyè l la twò fèb. Se priyè demachè. Paske gen de sitiyasyon, menm jan kouran, jan w wè kouran anndan an, se pa konsa l ye nan lari a non. Gen wot tansyon menm. 32 mil vòl. Men pou yo ramne l de mezon an mezon nan distribisyon, yo oblije redui l pa yon transfòmatè. Gen yon dimansyon ye nan Bondye. Ti sè levanjil sa pa ka priye avè w. Si l priye avè w, lè l rive lakay la, l ap jwenn chodyè a pran dife. Paske pou nivo, pou dimansyon, e gen yon dimansyon ye nan Bondye, e menm temwayaj revelasyon sa m ap ba ou a, gen yon dimansyon ye nan Bondye, se Bondye ki pou voye moun ki pou priye avè w la. Gen moun anndan asanble a la, se de moun sekrè de Dye wi. E tout kote gen yon deran, Bondye voye yo. Gen moun ou p ap janm wè sou chè a la, ni dirije, ni chante, ni preche. E poutan, li fè pati de yon kò sekrè. Ou pa t konn sa? Gen yon kò sekrè nan asanble yo, e kò sekrè sa a, li konn lakay l ap priye pou ou. Epi kote l ap priye a, lapriyè a fè reyon. Li pa bezwen te vini non. Oh oh. Lapriyè travèse lè mè. Lapriyè travèse lè nyaj. Bon gen moun Bondye konn mete sou jenou n pou ou, menm di l p ap di w sa. Gen yon bann dyòlè depi l te fè w revelasyon l te wè w, li poko menm wè w li gentan di moun sa. E e o frè entèl ou pa wè l pou mwen? Monchè jedi a m dòmi hein. Oh! An nou fè yon lekòl levanjil non mesye dam pou n sispann avili moun, pou n sispann divilge moun. Gen de moun Bondye konn mete l sou wout ou pou priye pou li, li pa di w al di l sa non. Ou gon sipò pou li an sekrè. Ou gon entèsesyon ou pote l nan pla men. Mwen menm ou wè k ap preche la, ti priyè m pa ta ka ban m dwa pou m ap preche nan tout nivo konsa non. M gen moun k ajenou pou mwen wi. M gen moun ki prete m po vant. Gen moun nan levanjil mwen an, yo ban m kontribisyon, yo ban m ti kòb, ban m sesi, ban m sela. Men gen yon lòt ekip, se jenou yo prete m wi. Paske m vin yon santinèl avanse, m vin yon avantirye. Paske nan batay m ap mennen la a, konba kote nèg a bib kont mwen la a, ti priyè m, yo t ap fè yon jan avè m la a. Men m gen moun ki pote m nan pla men. Bon m gen moun m dwe, m pa menm konnen yo. Paske yo y ap lapriyè pou mwen, y ap soutni m. Yo konn nan ki konba, nan ki batay m ye. E m ap fè vi m dwe. Paske m devan kòm yon avantirye, m devan kòm yon konbatan. Nèg a bib kont mwen, yo fè reyinyon antre yo pou wè sa yo ta ka fè pou yo ta antre m nan tèt chaje pou m sispann pale. Yo pa konn sa pou yo ta fè, yo bloke m toupatou kote m pase. Tout wout m fè, yo kanpe an kwa, yo fè reyinyon. Gon ekip pastè Orlando voye di m, yo bloke m pou yo kiyès ka debloke m. M regrèt enfiniman pou yo. Poutèt, poutèt m di, yon nonm ki divize yon legliz li ka kase yon kay tou. Poutèt sa. Se poutèt sa yo kanpe an kwa. N ap janbe yo tout. Ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè. Lè Bondye al pran dosye a pou l li l, tout nèg sa ap vire fas anba. Paske. Paske nou anfas yon meday ki gen double pano. Jodi a, li posib se palmis la, men l ap vin yon tonton. N a di m te di nou sa. Paske Bondye di m sa menm, m gen revelasyon sa menm. M gen revelasyon sa, gen de lè Bondye mande w pou antre nan woche a, kache la. E l ap travay, van ap vante, briz la ap frape, van sekwe, kache la. E lè van an fin pase, frè m ou mèt kache, fanmi an leve kont ou, manman madanm leve kont ou, gran frè leve kont ou, ti frè leve kont ou, antre nan woche a, kache la. E w va rive yon degre kote ke syèl la, li va pase lòd pou w soti. Frè, m pa konn imaj, m pa konn non w, yo pa ban m li dosye w la, yon sèl bagay ke m konnen, tout moun ki gen Bondye, li posib pou l gen yon temwayaj e yon revelasyon. Petèt jodi a, temwayaj w la poko eklèsi, temwayaj w la poko fè sifas, je vous souhaite bon courage. Ou ka nan di, ou k ap travèse de moman. David, e pwofèt la fin vide lwil la sou tèt li. Petèt David te panse imedyatman yo fin vide lwil la sou tèt li, li pral pran envestiti. Men non, gen yon distans ant otèl yo te vide lwil la sou tèt li a avèk twòn nan. Gen yon distans. E distans sa David rele la vale, e l di la vallée de l'ombre de la mort. Petèt ou ka au beau milieu de la vallée, je vous souhaite la continuité. Ou mèt kontinye make le pas. Pinga w pran okenn moun k ap vin preske w soulajman, preske w delivrans, leve men w anlè, se dènye ane. Non, pa pran sa. Dieu vous a parlé par une révélation. Ou pa ka kite moun ap pale jagon epi pou w al met tèt ou ladan l. Ou pa ka wè yon predikatè monte sou chè, l ap kraze chè avèk yon delivrans, ou menm pou w al met tèt ou ladan l, ou menm se lekòl ou ye, se klas w ap fè. Se pa avè w l ap pale. L ap pale avèk demachè parèy li, payas parèy li. Men ou menm ki a lekòl de Dye, les élèves à l'école de Dieu, li pa vin pou okenn delivrans makiye, paske Bondye pa t pale w de delivrans, Bondye te pale w de klas. Bondye te pale w de nivo, Bondye te pale w de fòme karaktè. Ou pa gen de pwotestan tèlman fèb, si w regle yon kòb la devan l la, ou fè yon vire la, lè w tounen se pou jwenn li manke. Malgre l pwotestan. Li pa gen matirite. Gen de moun si w ap ba l yon ti kòb, fò w ba li l apa, pinga w rale l nan mitan yon lòt kòb. Menm lè, menm lè l gentan gen pwoblèm. Enben. Gen pwotestan ki pa ka kanpe devan yon tab gani, devan yon resepsyon. Ou wè, ou wè yo mèt fèmen pòt la epi jete kle a. Paske kot priyè nou yo, kot adorasyon nou, kot louwanj nou yo, pou nou kanpe devan yon resepsyon epi fò nou fè lafourad, yon pote boure, kot priyè yo? Li mande yon matirite, li mande e pou repase revelasyon ankò pou ka gen viktwa. M gen yon revelasyon Bondye ban mwen, lè m ap rakonte yon pastè sa, li met de men nan tèt wi. Li di, a! Sèvitè m pa t konn levanjil la konsa. Nèg diplome, nèg etidye, nèg gradye wi, men revelasyon sa li pa konnen l. M ap rakonte misye lè Bondye ba w yon òd de partaj, pa w la pa ladan. Misye twouble. Yo gen dwa ba w distribye 10 ti radyo sa, men ou pa gen yonn ladan. Ou wè e pa de nèg k ap mele nan bagay sa. Gen nèg yo ta ba l se pa 10 radyo, an lagan l pran 5. Bon gen nèg, dènye malveyan menm, li sere tout. Dènye malveyan menm. Gen nèg nan levanjil la k ap jete manje gate fè vè wi. Yo ba l pou l separe, men l tèlman stoke l. M te Miami, gen yon sèvant ki ban m 2 kès valiz. Chak valiz yo, chak kès yo gen 24 valiz. M gen 48 valiz m ap distribye. M pa pran yonn non. Manman m ap joure poutèt li wè li poko jwenn yonn kòb manman. Li di manman m di konsa, ou pa ka retire trip pou pran pou mete pay. Levanjil la pa nan sa. Yo ban m distribye 48 valiz, 48 valiz. M pa gen okenn chatre, m ap vin chatre pa dèyè e fè rezèv. Non. E daprè revelasyon Bondye ban mwen, yo konn ba w distribye 10 linèt. Ou menm menm poutèt se nan men w yo konn se pou yo ye? Non. Yo mande w pou respekte òd de partaj. Yo mande pou respekte òd de separasyon. Il se peut bien, konsolasyon pa w la p ap vin nan linèt, li ka vin nan sèvyèt la. Men malerezman, poutèt ou te mal distribye linèt yo, yo retire non w nan òd de separasyon an. Al chita yon kote. Vòlè. Ou pa tande sa Letènèl te di Samyèl? Li di Samyèl, lè Sayil pral livre batay, avè lè Amalesit, di l pinga l pran anyen. Sayil tèlman gen gwo je, Sayil tèlman anvi pran, li pran tout bèt gra yo, epi l al lakay li. Letènèl di Samyèl, M ap voye w ka Sayil pou w wè sa misye fè. M regrèt m te fè misye wa. Epi pandan Samyèl ap pale, epi l tande bèt ap begle. Li di, O, Sayil, tanke Letènèl te di pou devwe pa entèdi tous les objets des Amalécites. Apa m wè bèt, apa m. Li di, Wi, m sere bèt sa a pou m ka ofri sakrifis. Samyèl di, Obéissance vaut mieux que sacrifice. Et la désobéissance aussi coupable que la divination. Dieu vous a rejeté. Gen nèg k ap pase tray la, se yon kontravansyon li pran nan men Bondye wi. Yon bagay yo te ba l bay, li separe l mal, li separe l an travè, e mèt la mete l atè. Epi l ap periklite. Paske li te gen yon òd devan li, li jere l mal. Li mande pou al reflechi anpil. Men al reflechi anpil. E sou òd, revelasyon, sa l te di. Temwayaj Bondye te ba ou a, sa l di w pou fè. Gen de moun Bondye mete l pou l soulaje moun, se yon pon l ye. Men li pa vle, li pa vle pou li, li janbe twòp moun. Epi l vle afèmi li, li pa pon ankò. Li vle, ou konnen gen pon woulant, gen pon ki tèlman woule, lè bato ap pase, li kouvri. Li rale kò l. Lè machin ap, lè tren ap pase, li ajiste. Men m ta renmen w pran pozisyon aswè a. Paske Bondye pa ta ka, Bondye pa ta ka rele w pou w ap pase tray konsa. Wout ou a twò long. E m santi pou m di w dosye w la dire twò lontan. Se pa òd ki pa pase non, ou mal jere l. Ou bay sere, tout bagay ou bay se pou fanmi w. Kòman, kòman ou ta vle, antanke yon dirijan, antanke yon responsab, pou se fanmi w sèlman w wè, alòke yo mete w pou w leve moun an diyite? Mwen bagay m wè isi a legliz la la, m pa wè l plizyè kote m pase non. Pouki tout pastè sa yo, kote yo prale? Men non, isi a, li ta sanble imaj de legliz enstitisyonèl. Fè dèzòm, pastè. Pa konsantre bagay yo ou menm sèlman pou ke Bondye ka salye w. Gen de dirijan pa gen okenn moun bò kote l. Moun bò kote l la, li sèlman la pou l voye l, men l pa wè si s on moun, on pè de fami. Ou pa ka gen on pè de fami anba w pou w pa trete l kòm moun. Pou w trete l kòm restavèk domestik, chak fwa ou bezwen voye l, se voye pou voye l. Gen de moun ki anba w, li gen on demen, li gen on avni. Li gen yon apèl y ap fè l an fanmi n, fò l ale, fò l al parèt, fò l al reprezante. Li pa ka tout tan se ou k pou kouvri l. On lè, fò w kite l mache pou kont li tou. On lè, fò l kanpe. On lè, fò l sanble yon bagay tou. Fò l sanble yon bagay tou, wi. M ta renmen w konprann sa aswè a. Pou mache ak Bondye, pa bliye de poto sa, de gran poto sa yo. M ta renmen w raple w, m ta renmen w ramne w, m ta renmen w al chita, m ta renmen w resezi w. Èske w pa pèdi revelasyon w te fè a? Èske bagay Bondye te fè nan vi w la pou te leve karaktè w la, èske w pa gaspiye l? E ki fè jodi a w ap drive, ki fè jodi a w ap trennen, ki fè jodi a ou tounen yon ke, se dèyè moun w ap mache, moun ki pou fè pou ou. E lè nou gade Labib, lè nou defeyte Labib la, nou pakouri tout Labib la, li chaje ak revelasyon. Kòman w ta vle Moyiz? Moyiz yon patriyòt, li gen yon sansiblite pou le pèp d'Israyèl, men li pa gen okenn revelasyon. Lè Bondye vin ba l revelasyon an nan Egzòd 3, Moyiz wè bwison an, Moyiz wè dife a, epi l ap gade mèvèy sa a. E pandan l ap apwoche vè mèvèy sa a, epi l tande yon vwa ki di, Moyiz! Ôte tes souliers de tes pieds, car le lieu sur lequel tu te tiens est une terre sainte. Men revelasyon pa l la wi, men temwayaj pa l la wi. E se revelasyon sa a ki abiye l lè l kanpe devan la rezistans de Farawon, li pa bwonche, paske Bondye rele l. Lè w wè Bondye rele w, li ba w fè yon travay, ou pa bezwen pè, Bondye toujou prete bra li a moun li rele. Bondye toujou prete sekou li a moun li aple. Lè w wè nèg ap griyen dan sou ou, kite yo griyen dan sou ou, yo pral sezi, paske Bondye pa konn lage moun nan wout. Gon moman pou yo griyen dan sou ou, gon moman pou yo fè kòmantè sou ou, epi gon moman tou, epi yo tout ap di o! Epi bouch yo ret a tout o a, nan tout fòm o a, o! Yo pa t panse si nan koridò sa w ap pase a, si koridò sa pa louvri, menm si l pa louvri tout moun, men pou ou l louvri. Ou wè pasa de la mè wouj, li ouvri pou lèzanfan d'Israyèl, men se pa pou Farawon. Gen bagay Bondye ouvri l pou ou menm pèsonèlman, men l pa ouvri l pou tout moun. M ta renmen ou idantifye kòm mwen aswè a, temwayaj, revelasyon an. Nou gen temwayaj, nou gen la revelasyon de Joseph. Malgre Joseph ap fonksyone pami ènmi l yo, frè l yo, pitit papa l, men ènmi. Jozèf manke konprann. Si Jozèf te la aswè a, m t ap repwoche l. M t ap di, Jozèf, gen bagay Bondye montre w, poukisa w di moun sa? Jozèf fè yon revelasyon epi l chita avèk frè l yo. Lè l fin rakonte frè l yo premyè revelasyon an, tèks la di ses frères le haïrent encore davantage. Paske gen yon moun lè l wè w, daprè revelasyon an, li santi genlè w ap soti nan labou a wi, epi l move. Li konnen w ap toujou nan labou a. Gen moun ki panse l ap toujou di adye pou ou, l ap toujou di podyab pou ou, men ou p ap janm gen yon karaktè k fèt. Gen moun ki kwè w p ap janm foure men nan pòch yon jou. L ap toujou lage yon bagay nan men w. L ap toujou lage yon kraze nan men w. L ap toujou di w, ou pa bezwen remèt mwen monnen an non, ou mèt pran l. En ou la pou rès monnen, l kite yon rès monnen pou ou, se yon rès ou ye. M dakò rès sa yo mwen menm. Men pou yon peryòd. Si yo kite yon rès monnen pou mwen jodi a, demen m gen pou m kite yon rès monnen pou yon lòt tou. Paske vi a se yon woulman li ye. Endefiniman yo pa ka pede kite rès monnen pou mwen. E lè m fin lekòl la? Lè m fin lekòl la la, lè m fin fè klas mwen la, m diplome, se pa sove m sove, se pa kou yo m pè. Se lè a k rive menm pou m tèmine. Se mwen ki pral kite rès monnen pou moun wi. M ta renmen w fè karaktè w aswè a. M ta renmen aswè a lè w pral dòmi pou w raple w. Lè w pral dòmi nan lekti w ap fè, nan retwospeksyon w ap fè pou w wè depi ki lè w te dekole ak Bondye. Gen moun li dekole ak Bondye depi entèl antre nan vi l la kòm zanmi. Paske Bondye pa ba w moun sa kòm zanmi. Gen machin ou pa t dwe monte pito w t al apye. Paske pou tip de moun ou ye ak Bondye a, Bondye pa vle w pran woulib sa a. Gen moun Bondye jalou pou li wi. M pral montre w manifestation violente de la jalousie de Dieu. Lè Bondye gen yon grenn sèvitè l prepare par le témoignage et la révélation, li p ap vle l antre anba vant nenpòt moun. Gen moun Bondye p ap vle l vin nan chanm ou. Pinga moun sa vin nan chanm ou. Se yon moun ki gen yon kontravansyon dèyè l. Men nan mank konprann, ou wè m sot di w m sot pran yon zoklo nan men Bondye talè a. Gen de lè nan chache moun nan lafourad, nan antre anba vant moun, n al antre anba vant moun ki pa menm parèy nou. La Bible di nan 2 Kronik, chapit 20, apati vèsè 35, kontinye, Jozafa al asosye avèk Akazya. Hein, yo melanje lajan ansanm pou yo ka fè kanntè fè moun pati. Pou yo ka fè bato. Gen moun, bon, m santi Bondye ap di w la, bon, entèl, kote w jwenn li? Ni an maryaj, ni an amitye. Bondye pa t ap janm ba w tip de moun sa, paske l pa sanble w. Gen moun k ap dakò l ap marye, l marye mal, men l aranje maryaj la nan priyè. L aranje maryaj la nan lamontay, nan bib anba bra, nan al sou ti do mòn nan, sou ti kolin nan, al priye nan solèy la. Non, gen bagay ki fèt mal, li fè l mal nèt. W ap mache avè l mal, w ap soufri l mal. E w ap antre kote w prale la, m pa di si nan syèl, si nan lanfè, w ap antre mal. Paske w pa t gen anndan. Se pa Bondye ki te ba w moun sa a. Kèkfwa se fanmi ki kare pou yo ka manje. Gen de manman ki konn pran avalò a sou pitit li. Pandan mesye a li menm li gen ti kò li, yo toujou ap mache mande l prete sou do w. Yo pran avalò epi yo kare w avè l. Mwen m avan w wè m rive la a. Monchè Bondye fè anpil bagay. Manman m pran avalò a sou do m wi, nan men yon sè. M di manman, yon sè m p ap fè anyen pou li, m pa bezwen anyen. E se pwason m ye nan lanmè, m ap naje nan dlo sale, m pa pè dlo sale, m pa pè mizè. Pandan Jozafa, yon krèm òm konsa, l al asosye avèk Akazya, Letènèl rele lepwofèt Elyezè, li di, Zèzè, vin voye w kot Jozafa pou mwen, vin mande l sa k ba l tip nèg sa a, nèg ki gen kontravansyon dèyè l, nèg ki gen kat blanch dèyè l, ki konn fè antre l nan sen li. Non. Letènèl di Elyezè, di Jozafa pou mwen, m ap kraze batiman yo. Letènèl kraze batiman yo. M pa konn si l fè yo monte sou resif, li fann yo. Paske Jozafa melanje lajan avèk akazya. Gen de moun li tèlman pèvè, menm nan sòl pi gon antrave l. Ou anvi leve yon lo lajan, se vre. Men lajan an melanje. Gen nèg se fanm li li twonpe epi ki fè l gen pil lajan sa a. Yo al melanje lajan w nan melanje, ou anba kontravansyon tou. Bondye pa kwè nan gwo lajan non. 10 kòb lè w gen nan men w nan Bondye ka beni l epi l pa kanmarad pil pa vwazen an non. Sa ki dwòl nan manifestasyon vyolan de la colère de Dieu a, se le fèt ke non sèlman Letènèl kraze batiman yo, epi l rele Jozafa. Jozafa mouri wi. Li di Josaphat se coucha avec ses pères et Joram son fils régna à sa place. Non sèlman l kraze batiman yo, epi l pete fyèl Jozafa tou. Gen moun Bondye pa ba ou. Kijan w fè ap mache a entèl? Kijan entèl fè pase ap pase chèche w? Kijan w fè kanpe nan stap bòs w ap tann entèl? Je w pa klè, kot temwayaj, kot revelasyon? Nou pa menm. Nou pa menm. Kisa machin w ap fè nan men entèl? Nou pa menm. M ta renmen w pran karaktè, m ta renmen w pran pozisyon, paske ou pa yon moun konsa konsa. Si Bondye ka sove w si mirakulezman, ou se yon moun apa. M ta vle w konprann aswè a, ou se yon moun espesyal pou Bondye. Bondye pap vann ou, Bondye pap bay ou. Ou se yon moun presye. Ou se yon moun Bondye a, gade, ou a la surveillance, ou sur la haute surveillance de Dieu. Ou wè lè w ap dòmi nan revelasyon, ou wè kijan Bondye asiste w, ou wè nan revelasyon sa Bondye fè w wè. Entèl, menm si laj te rive pou marye, men entèl pa parèy ou. Menm si w te wè pandan w ap penyen devan kwafez la, w te wè 4 cheve blanch parèt, sa pa bezwen dekouraje w. Cheve blanch pa vle di vyeyès. Kèkfwa cheve blanch se strès, se rasyal, gen plizyè eleman ki vin ak cheve blanch la. Ki kò w pa bezwen kase pou al fè yon bagay fòse. E di, o pitit konsa w ap rete w p ap janm fè yon ti pitit. Kenbe, kenbe tanda. Si Lesenyè ka sove w si mirakulezman, si Lesenyè ka al chache w lopital la, fò w tounen lakay ankò. M santi pandan m ap pale la, gen moun lavi yo pwolonje. M santi gen moun la, jou dèy yo a pase, jou antèman yo a pase, jou pou tout moun t ap gade, t ap ba w dènye rega nan bwat la, Mèt la efase jou sa a la memwa, epi l met on pwolongasyon. Gen moun se sou pwolongasyon yo ye, gen moun jiskaprezan lemonn envizib pa ka konprann entèl ap mache sou moun toujou. Gen moun jiskaprezan lemonn envizib pa ka konprann sa echape w kontwòl di monn envizib pou w ap dòmi, w ap manje, w ap abiye toujou epi non w ap site nan bouch moun toujou. Lemonn envizib pa ka konprann kijan fè non w pa site dans les rangs des défunts. Nan Ezayi 60 vèsè 20, li di, Les jours de ton deuil sont passés. En jou pou te revèti de dèy la, mèt la essuyer le tableau. M ta renmen w konnen kòman w presye pou Bondye. M ta renmen depi aswè a, depi venteyinyèm ane legliz ap fete a, pran tou ou menm pou al pou al lanse sou yon lòt lanse. Men ou son moun apa. Ou son moun swanye. Ou son moun yo pran a pensèt. Men ou pa kikonk. Menm si w pa posede, se pa sa w fè w ap peye non. Se Bondye ki pase nan koridò sa. Gen bagay ou pral genyen, se pa achte w pral achte l non, y ap ba ou l. Ou wè gen bagay jodi a pou genyen se sanble pou sanble. Nan pede sanble, on ti moman kòb la monte, on ti moman l desann, men ou pral sezi wè sa. Mèt la pral montre w gwosè ponyèt li, men neyanmwen ou fin fè klas la. Neyanmwen ou satisfè les exigences de Dieu. Une fois que vous avez satisfait les exigences de Dieu, se yon Dye san kontwòl. Lè l ap fè yon bagay pou ou, li pa bezwen gade, li pa bezwen mande pri. Non, li fè l. E gen bagay Bondye fè pou ou, gen moun ki estomake. Gen moun wè lè l ap di w bonjou, l pa kontan. Ou mèt w ap bo l akolad se pa vre. Paske li pa ka imajine se ou menm sa k ap antre legliz, ou menm sa k ap marye, ou menm sa ti tè sa se pou ou, ou menm sa ki lage 2 kamyon wòch sou tè a, ou menm sa k trase, ou menm sa k fè sòl, ou menm sa k mete blòk, ou menm sa k ap fè dal. A monchè, si w pa t gen yon revelasyon, w ale deja. Gade, yo ta pral antere yon bagay nan mitan, nan mitan fondasyon an. Epi lè w rive, epi ou sot tonbe. Si w pa sot tonbe, men yonn nan pye w y ap moute. On bal p ap pati. Paske vous avez une révélation et un témoignage. E m ta renmen w konprann aswè a, gen kèk dosye Bondye asosye non l. Ou pa sonje l di sa nan Sòm 23? Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause. Men poutèt non l. Poutèt non l, on bal p ap pati. Gen de bagay Bondye fè, Bondye tèlman, Bondye tèlman delika, li konn kraze yon amitye poutèt ou. Yo met tèt ansanm pou yo fè yon kò, pou yo ka avanse sou ou, epi Bondye fè yonn pa bi a lòt. Yonn pa di bonjou epi yo dispèse. Menm jan l te fè nan la tour de Babel. Aprè le delij, aprè le delij, nèg yo mete tèt ansanm, yo di yo pral ba Bondye repons la. Si Bondye gen nan tèt li ankò pou l se pou l detwi latè pa yon segonn delij, y ap konstwi yon tour. E lè dlo kòmanse ap inonde latè, epi Men lesyèl, lesyèl fè on akò, li di, Allons, descendons et confondons leur langage. Si Bondye pa t dispèse ènmi yo, bagay moun sa yo ta fè, tray moun sa yo ta fè w pase. M ta renmen w konprann sa aswè a, lè legliz la lage lè w pwale, pou w ale avèk yon lòt fòs. Temwayaj, Sispann jwe domino lakay ou sèvitè ou konsakre, kraze domino a, boule l, boule je 4 la, pou Bondye ka ba w vizit. Ou pa ka pè de fami, kay la sou kont ou, se kòmandan chèf kay la pou lage w nan distraksyon. Kot sali moun yo ye? Kote sali moun yo ye? Men sa fò Bondye pale, se ou k santinèl, lè bagay la mare, se ou Bondye ap met sou jenou pou entèsede, pou pote madanm nan nan pla men. Ou wè madanm nan se sou kivèt rad li li kanpe, sou lesiv li li kanpe, sou manje l, sou nan mache l li kanpe, sou ti bouyon samdi l li kanpe. Men pa gen okenn konsekrasyon pou entèsede. Gen de lè ou oblije separe nwit la an priyè, paske ou chèf de mezon, chèf de fanmi, chèf de tribi. Li lè pou retire un peu de distraction nan lavi ou e pou kapab plis ou mwen konsakre, konsantre e fikse w sou Bondye. Paske depi ou jèn, Bondye ap pale avè w, Bondye ap talone w. Ou pa konn wè gen de lè w ap mache ou santi gen yon bout pye dèyè w, depi ou te ti jèn ou potko an fanmi, se pa kounye a pou vin lage w nan distraksyon. Se pa kounye a kan entèl vin antre nan vi w la, epi entèl zanmi w, l ap di w kijan pou w dirije kay ou. Li pa konn anyen de Dye non. Ou pa ka al pran konsèy nan men yon nèg ki pa menm konn lapriyè. Gen nèg ki kòmanse maltrete kay li apati de yon zanmi wi ki di l sa. Gen nèg ki gen yon fanm deyò apati de yon zanmi wi, se ma, se se kòkòday li, epi li li preskri l sa, epi li ba l li ba l yon kout yon kout yon retrè. Ranmase fòs ou. Men pou jwenn revelasyon an. M pèswade ke Bondye te pale avè w. M pèswade aswè a ou gen de poto sa nan vi w. Men se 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 kouvri yo kouvri. Al fouye pou jwenn li. Pou difikilte pou tèt chaje w ap andire a. Gade, gen de difikilte w ap andire. Si w pran sanw, ou ka priye pou tèt ou wi. Uh uh, kot sa w pa ka fè a la a? Ou ka priye pou tèt ou. Antre nan entèsesyon de priyè la. Gade m sonje yon lè pandan m te nan Ebenis. Epi lè m rive granm maten pou m al kòmanse travay, epi m al dan yon ti manje. Epi lè m al dan yon ti manje, epi lè m vire al achte manje a, epi gen yon eleman k pase l vòlè zouti pa m yo. Li vòlè tout zouti pa m yo, epi l al sere l anba yon pil sab. Enben nan priyè m, avan nou kòmanse travay, nou gen yon lapriyè nou fè. Lè m gade m pa wè zouti pa m yo, epi m vire pa dèyè a, m al rakonte yon bòs ki rele bòs Ednè, m al di l si l wè yo vin vann li kèk zouti la, e pran yo pou mwen paske m pèdi. E pandan m pral ouvri bouch mwen pou m al pale a bòs Ednè, epi m santi gon konsekrasyon ki pran m, m santi gon fòs ki sezi m, epi m pèdi konesans mwen. Epi m ap mache, m pa konn kote m prale. Lè w moun Bondye, Bondye ap regle tout bagay. Ou pa bezwen joure, ou pa bezwen fè deran, ou pa bezwen al rakonte moun sa ki ta fè w. E pandan m ap mache a la, gade, m deposede m nèt. Epi pandan m santi gon fòs ki transpòte m, epi l al mete m kanpe devan yon pil sab, epi l di m fouye sab la. Bondye la, Bondye la, Bondye la frè m. M gade di zanmi kote w la, solisyon an la. Kenbe men l epi gade l nan je. Di l solisyon an la. Kenbe men an, kenbe men an. M santi pou m di aswè a, wout la twò long pou ou, dosye w la dire twò lontan, solisyon an li la, li la, ou pa bezwen mache pou al dèyè l, li la. Bondye te pale avè w, solisyon an la, lapè a la, trankilite a la, soulajman an la, gerizon an la. Li pa lwen, li pa lwen. Li pa lwen frè, li pa lwen. Li pa lwen, li pa lwen. Ou pa bezwen mache, on vire wi. Lè Abraram pral egòje Izaak sou otèl la, bèlè a la. On vire sèlman wi. Li tande anj la di, Abraram, ne fais point de mal à l'enfant. Santi gon men kenbe kouto a, epi lè l vire l wè on belye. Se pa chache l al chache belye a non. Belye a te. Bondye renmen w. Li pa ta ka kite wout la long konsa. Bondye renmen w. Bondye renmen w. Si nou te ka chanje. Kon lan. Si tout. E tout moun te kapab ekri. yo ekri. Pou yo ekri. Pa fin seche lamè. La. E syèl la pa kapab kenbe tout zèv lanmou l te fè. Gen anpil moun ki konn se tray w ap pase, men se konsa Bondye trase wout la. Se pa tray w ap pase, se pa sa w te fè w ap peye. Se konsa wout la trase, wout la long menm. Men wout la long menm. Men m swete w rive, men wa rive, wa poze. Bon kouraj. Que le Seigneur vous bénisse. Merci Seigneur Dieu pou jounen sa ke nou remèt a ou menm. Nou mandew Seigneur Dieu ou va pran plas ou nan jounen sa. Mèsi pou 21 ane depi nou reyini nan prezans ou nap ba ou glwa. Seigneur se ou menm nou vle kontan. Nou pa.